Gad yon pwoblèm mesye, pa mesye mete m nan vil. Ah, ok, ok. E mon patnè la. Mesye. Ah, men se li l ap la. Yo, baz, sa k gen la? Oh, kòman w ye nèg anm? Poze. Ou pa konn sa k deranje w paske mwen moun sa pa moun nan, m pa konn sa k deranje w. Ah. Nèg kite w a viv. Bòs, moun pa pran nan men moun konsa non papa. Ti jèn a 2 kiyè m pa t ka panse mal pou ou. Bon men, sa k ap fèt? Poze nèg anm nan. Ya. Monchè, yon nèg ki ban mwen randevou la. Ou konnen m pa twò konn zòn nan trè byen. Kounye a, misye te di m se nan zòn yo la. Epi lè m sot anlè a la, menm mwen m sot anlè a, m pa konnen si te rive l poko rive, kòman, m t ap mande w èske w pa wè moun nan ba mwen. Monchè nèg anm, ban m di w yon bagay. Dayè w konnen nan ki tan w ap viv, e pa vre? Ok nèg anm nan. Konnen n ap viv nan tan ki pa fasil. Men poukisa touche men sa a? Se yon senp enfòmasyon. E pa yon enfòmasyon w mande m? Èske men chèch konn al nan bouch? Monchè, sa pa pwoblèm. Dayè, m pa ka di nenpòt sa w mande m, m ap ofri l, men si se pwoblèm mwayen, m ka jere w sa. Pa pwoblèm, monchè. Ebyen, oke nèg anm nan pa gen pwoblèm. M ap bay bon enfòmasyon an, on sèl bagay, m ap touche. W asèpte avè m? Ya, dakò, pa gen pwoblèm, monchè. Depi w ban m enfòmasyon an, epi, ya, m ap touche w. Oh! Dakò nèg anm nan. M bay bon enfòmasyon nèg anm nan. Ou di m kote moun ou vin la, moun nan t ap vin tann ou la, e pa vre? Wi, t ap vin tann nou la. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, m bay bon enfòmasyon an nèg anm nan. Men se nan zòn nan la misye te di m pou tann li. Se la, ou wè ti bout bay sa la? Se la misye te chita talè, li t ap tann ou, li pa t wè w. Ou tande? Kounye a la, ou pral kanpe la, w ap tann misye parèt la. W ap tann li paske misye gen pou tounen la, li p ap rete. Ou tande sa m di w? Misye gen pou parèt la. Kounye a w ap chita tann li la, paske te di li p ap rete, li te gentan pale avè m deja. Bon pwoblèm, m pa twò konn zòn nan, m pa panse èske w ap akonpanye m? Non, m pa gen pwoblèm ansanm avè w monchè. Non, ansanm nèg anm nan. Enben oke, e, nèg anm nan, ou wè telefòn sa nèg anm nan, m pral fè w fè w mete yon bagay ladan li la pou mwen, dayè m pa gen pwoblèm. M ap ban m jere w nèg anm nan. Poze, poze, sa ye, sa w ban m la? Ou a mèt ta ban m milyon la m p ap bezwen l. Sa w te di m talè a? O! Anlè m te di pou te peye m nan, w pa t janm poze. Ou mèt te ban m milyon la m pa bezwen l. Poze. Ou wè telefòn sa la? Men l la. Ou wè la? Kenbe l. Kenbe l la, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Ou wè la, w ap mete nimewo telefòn la ant sè w oubyen manman w sou li. Hein? Ou wè tout sa m ap fè, se yon kesyon te ban m kokan m. Sa pou m fè pou ou? Ban m kokan m. Ou gen sè, ou gen manman. Nimewo telefòn manman m oubyen sè m? Wi. Oh, nèg anm nan ou te bliye. Nèg anm nan m pa konn pè non nèg anm nan. M pa konn pè non nèg anm nan. Avan nèg frekan mesye wè telefòn nan, m ap pran l. Adje! Mesye, kounye a misye panse m ta rann yon sèvis konsa. Adje! Nèg la konnen tout sa m ap fè, se ban m kokan m. Wou! Adje! M ap fout fè nèt. Hey! Ban m kokan m. Hey! Ban m kokan m. Hey! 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 Ban m kokan m. Fout tann la ban m kokan m. Fout gen sè, ou panse m ta rann yon sèvis konsa, bòs. La misye pa janm vini toujou. M misye la, misye ap fè kaka la. Ban m kokan m nèg anm nan. M ap tann li pou depi sa l ale ak telefòn nan, m kite l, m kite l ale. M konnen m pa jwe. M konnen m pa jwe. Se pa pou granmesi papa m te malfektè. Ale ak telefòn nan, ou wè m lage l nan moun. Pa bezwen konnen frè m. M ap èvè jan m ap tann sè w la la. Ban m kokan m. Nèg anm nan, sa w te mande? Oh, oh, ya, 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 ya.